Mete 12 èdtan renouvlab. Ki nimewo lapolis ankò? 114. Ok, 114. Sa w fè lapolis la menm? Poze kò nou, poze kò nou. Non, pa piga w rele lapolis la non, papa. L ap vini? Non, ey, si w fè lapolis vin pran moun la. Poze kò w, pe la, pe la, w pral tande yon bagay. Pe la, w pral tande yon bagay. Y ap vini ou menm, polis. Ah, li p ap bon non. Ayiti ou ye la ou menm. Se, mwen m pa nan lapolis, m pa nan, bagay lapolis la m pa ladan l. Police Nationale d'Haïti, bonsoir. Wi, alo lapolis, nou fèk gen yon kidnapin la, sou zòn Dèlma. Nou gen kowòdone sou machin nan, nou gen kowòdone sou kidnapè yo. Ebyen, dakò, mèsi. Nou kontan anrejistre ka kidnapin sa a. La pwochèn fwa ki gen yon lòt ka kidnapin, wa rele nou. Ou tande? Ou tande? Men sa k Ayiti a. M ap montre sa k Ayiti a, sa se 116. Alo, anbilans Ayiti, aksidan, aksidan! Ki kote? Sou wout nasyonal nimewo 1 an. Pwoblèm, pwoblèm, 2 machin fè kolizyon. Dakò, n ap anrejistre ka a. Rele nou apre 60 minit pou ka di nou konbyen mò avèk konbyen blese. Men, pou nou di konbyen mò ak konbyen blese, men Ayiti a, tande, men Ayiti a. Sa, se ponpye Dayiti. 122. 122, 122. N ap wè koze 122. Nou sot pran 114. Nou pran 116, kounye a nou nan 122 pou ponpye Dayiti. Alo ponpye Dayiti, dife, dife, dife! Ou t ap fimen oubyen m t ap fè manje? Ki kesyon sa a? Dlo nou bezwen, dlo nou bezwen! Pa gen dlo, pa gen gaz, e ajan nou yo nan grèv. Ou tande, pa gen dlo, pa gen gaz, e ajan yo nan grèv. Men sa k Ayiti a! Mesye, sa bon pou Leta.